Bonjou, bonswa tout moun, se yon gran plezi pou n rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo jodi a. Mwen pap bliye di yon gran salitasyon spesyal avè chak grenn zanmi ki deja abòne avèk chanèl la. Map di nou yon gran mèsi, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kouri vin peze ti bouton abòne a pou w ka jwenn tout videyo ke nou pral poste yo. Jodi a se yon videyo ki vrèman spesyal, jodi a mwen vin prezante nou top 7 maladi ki pi danje nan mond la, top 7 viris ki pi touye moun nan mond la. Daprè Ministè Mondyal de la Sante, Kovid 19 vin pran tèt klasman maladi ki pi danje nan mond la. Donk, premye maladi ki pi danje, ki pi frajil, ki pi mòtèl nan mond la, li rele kowonaviris, li gen yon ti sounon Kovid 19. Maladi sa fè premye aparisyon n an lane 2019 an mwa desanm, se te Lachin. Moun ki te dekouvri maladi a se Wuhan ki te dekouvri maladi sa. Dezyèm maladi ki pi danje nan mond la, ki pi mòtèl, ki touye plis moun, maladi sa rele Ebola. Maladi avèk viris Ebola, donk li fè premye aparisyon n se te an septanm 1976 an Repiblik Demokratik du Congo. Antre 2014 e 2015, maladi sa fè plis pase de 11,323 mò an Afrik de Lwès. Moun ki te dekouvri maladi sa, li rele Doktè Jean Jacques. Twazyèm maladi, donk, ki pi danje nan mond la, se maladi raj. Maladi sa te fè premye aparisyon n, se te an lane 1924. Donk, maladi sa te rive ateri Ozetazini an 1970. Moun ki te dekouvri maladi sa se te Doktè Louis Pasteur. Katriyèm viris ki pi danje nan mond la, li rele H5N1. Maladi sa te sinyale an 1959. Senkyèm maladi, senkyèm viris ki pi danje nan mond la, viris sa rele Marburg. Viris sa te sinyale an 1976, se te nan peyi Almay. Sizyèm maladi ki pi danje nan mond la, li rele dang. Donk, viris sa te sinyale an 1981. Maladi sa gen yon ti sounon ki rele grip twopikal. Maladi sa kontamine 50 milyon moun chak ane. Maladi sa te pran nesans li nan peyi Kiba. Setyèm maladi ki pi danje nan mond la nou jwenn nan se VIH. Donk, VIH, maladi sa te gentan la depi an 1900, men premye ka sispèk yo te jwenn Ozetazini se te an lane 1980. Mwen di mèsi avèk tout moun ki t ap swiv ti videyo sa. N ap kwaze nan yon pwochen videyo.